atak fanmi, atak lidèchip, atak edikasyon, nenpòt atak, menm si se neglijans pa w, menm si se yon moun ki fè l pa w, ki fè l a ou menm. E l ap pi bon pou ou si se Bondye k ap pwosès ou. Paske ou p ap janm al nan syèl. Ou p ap janm al nan syèl san pwosès. Jesus ki te, Jezi ki te le Fils de Dieu, li te pwosès. M pral montre w pwosès Jezi. Aprè 40 jou de jèn, Jezi fin jene. Li te nan yon pwosès kote ke li t ap soubmèt otorite l, posiblite pou l kreye pen, posiblite pou l fè nenpòt sa l vle nan 40 jou jèn. E movèz espri ki se Satan ledyab ki pa t konprann prensip jèn sa a, li vini vin tante l. Se te pwosès Bondye t ap fè Jezi. Kisa Jezi di? Li pa bon ke nou menm, ke mwen menm k ap pale nan maykwofòn sa a, pou m nouri tèt mwen sèlman avèk pen. Si Jezi se te mwen menm ki t ap moutre pouvwa l, ki t ap moutre l ka pale, ki t ka moutre l l ap fè overlay loetèd, Jezi te ka di konsa, You know what, Satan? M p ap manje pen an, paske m sot fas, m pa ka manje kounye a. But m ap moutre w m ka fè l tounen pen. Gen anpil nan nou kretyen se konsa nou fonksyone. Se vre nou p ap entertain sa talk demonik lan di w la, sa panse demonik lan di w lan, but w ap admire l, w ap admire l kanmenm. Kounye a sa k t ap pase? Jezi t ap fè wòch la tounen pen e pa t ap gen moun ki pou manje l. Kisa m vle di? Se pa tout sa m di avan yo. Tout sa w ap fè pou la prezans de Dye. Si li bay fwi, fòk gon moun ki te bezwen fwi a. Kounye a banm aplike sa nan mwen menm. Jezi pral bay testimony l ki se pen an. 5000 moun devan Jezi. Li miltipliye 5 ti pen 3 ti pwason paske te gen moun ki te bezwen l. E mwen menm, as the man of the house, as a chosen of God, I believe on grenn nan nou, de grenn nan nou, twa grenn nan nou bezwen tande testimony sa. Nou bezwen tande l. Nou pa pral fè pen an pou pa gen moun ki pa ka manje l. But n ap fè 3 ti pwason an, temwanyaj sa, n ap fè w tande l. Pou ou konnen nan pwoblèm ou ye a, ou ka fè diferans.